pou li. Sa k pase menm, sa k pase patnè m? Ou wè aktyèlman la, dòmi, m nan dòmi m te ye, ou reveye m mèdi. Kòman blòk pa w la ye menm? Kòman blòk pa w la ye patnè m? Pou le moman la, nèg yo, nan yon jounen la, e 10 ou 15 fwa y ap pase nan zòn nan men. Bon, men. Konprann? Yo te voye m fè Denal, sè m nan te fè yon fason mwen te prefere m yon moun nan Sapit, m te fè 6 jou lòt bò a. M vin la men nou konnen bagay yo pi konplike men, bagay yo pi konplike. Se anndan m rete, m pa mache, kouche, m pa fè way. Kòman blòk ou ye, kòman blòk w ap viv? Paske m gen ide menn pou m ta moute rejwenn ou anlè a. Kòman anlè a ye menm? Kòman nèg yo fonksyone? Èske. Ey, ou live deja? Sa w ap tann toujou pa fè sa? Sonby, e pou m byen di w, e m tande sa k te pase a. E sa te touche m anpil lè m tande ke nèg yo pran w pandan w sòti pou al achte yon ti minit. E wè kote sa lèd, sa lèd, se pandan w ap fete e prentan w menn, fèt ou menn, w ap enjoy ou. Nèg yo pran w ale avè w menn. Sa te vrèman touche m menn. E pa sèlman mwen menm, anpil moun antouraj ou menn te fè yo mal paske jou fèt ou menn nèg yo blaze w konplètman. Tande yo fè w fè yon jou nan prizon. Apre sa menn yo pran w jete w anba. Men fò ta di, fò n di mèsi menn. E pa Inan yo voye w baz. Se a Inan papa. Sa yo tap trè konplike pou ou frè m. Wap pou w desann a Inan menn. Wap dòmi atè a. Nan li ap bay anpe vye manje menn. Tankou bet, tankou mèk. Tankou ba yo brase menn pou vide nan tou blòk. E konsa manje sa yo ye menn. Ou tap soufri anpil menn. Epi menn trajè a pa bon menn. Fò tap gen anpil kòb menn. Pou te retounen moute isi, fò ta gen pi piti la 22 000 peso. Ou wè ka grav. La rezo t ap reziye w byen menn, fò yo voye yon kòb pou w pase pa kote sa. Pa Pòdepè, pou ta rantre lakay ou. Se yon lòt trajè avèk ensekirite a menn. Di Bondye mèsi, se la Fèdinal yo jete w menn, tou lakay ou, antre nan sapit ou poze w menn. Apre sa menn, nan blòk mwen menn, pa tèlman gen imigrasyon non menn. Pase blòk kote m ye a la, gen dominiken nwa, gen dominiken wouj. Kounye a la, yo pa ka konprann ni ayisyen ni dominiken. Pase sa la, imigrasyon ka pase yon lè konsa. Si jwenn kèk ti ayisyen l pran y al avè l, men nèg alèz. Men se travay la ki enpe difisil, men n ap chèche kanmenm. Ou konprann? E ou menm ki kòmanse pataje e like, kòmante, ki gentan abòne a chanèl la. Mwen di nou mèsi e gen anpil lòt bagay k ap vini. E pa neglije.